Hello hello, sa k ap fèt? Byenvini sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou vin pale w de Wendy Traka. Epi kòm nou konnen l deja, Wendy ki ap prepare l pou fè grand premyè li an live 23 out k ap vin la. Donk ou menm ki se fanatik Wendy, ou menm ki se fanatik mizik ayisyèn, ou menm ki se fanatik rap kreyòl, n ap envite w gade tout videyo avè nou jiska lafen pou w kapab wè ti bout videyo Wendy te poste kote li te nan repetisyon. M p ap ban nou manti, Echenmay lan pral gen yon nouvo rekò. Wendy pral kraze Echenmay lan. N ap envite w abòne avèk chanèl lan, konsa ou kapab ede nou grandi. Aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n pote yo. Deja n ap di w mèsi difè ke ou chwazi fè sa pou nou. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen. Yo, tranche kò w, rele m, rele m mèt. Ebyen jan m sot di nou an, videyo sa se konsènan Wendy Traka. Nou konnen l deja, atis lan ki ap prepare l pou l pote yon trè trè bòn prestasyon pou fanatik li yo. Ebyen san nou p ap ajoute anyen, ann pase nan videyo a epi n ap tounen. Ebyen jan m sot di l e jan nou sot wè l, se konsa atis pa nou an t ap prepare l pou 23 mwa out lan k ap vin la. Ebyen rès travay la ret nan men nou, nou menm ki se fanatik King nan, chinwa yo, nou gen pou devwa al achte kat nou. Epi 23 nou pral reyini pou n al fè bri, pou n al voye dife moute anba live King nan. Ebyen kite yon kòmantè di kisa nou panse de ti bout videyo sa. E m ap di nou mèsi difè ke nou rete swiv videyo avè m jiska lafen. Tchaw tchaw!